Bonswa pè Jimmy, kòman w ye la? Bonita, kouman w ye la? La. Bon, m pa wè w lan bouk la la, yo di m ou pati la, pou kè nou gentan kontan wi, m pa wè w lan bouk la. Ah, m pa pati non m la, e poutan yon konsèy m vin mande. Ou vin mande m yon konsèy? Bon, sa k pase Bonita? Mwen m ta byen kontan paske. Bon, sa k pase la, depi lè m fini lekòl, tout sa m fè, tout sa m bezwen regle, tout sa m kòmsi m fè nan peyi a, mwen anyen pa mache. Anyen pa mache? M vin kote w pou ban m yon konsèy. Ebyen fò m di w byen Bonita, anpil fwa se pa etid la, se pa diplòm nan, se pa sètifika yo ba w pou fòmasyon an. Sètifika a li la pou l di w gen fòmasyon. Men Bonita fò m di w byen, se kapasite w genyen pou fè metye a travay. Kisa w ka kreye? Se sa ki enpòtan. Men tifi Marimod la anba sou gran ri ki gen gran restoran an, se enfimyè wi li te fè. Men apre enfimyè a, li wè sa pa mache, li konstwi yon ti bagay anba, kounye a men bagay sa pran tout bouk la, tout moun anba lan Veritab, anwo lan Plenn, se anba yo desann al manje, li referans lan. Men e medsen sa yo te di k ap koze avè w bagay sa te pran bouk la? Men di m non. Bon, li t ap koze avè m vre wi pè a, men ou konnen lè m t ap renmen avè l, lè l t ap koze avè m nan, m te m esplik, m te mande l pou l ede m nan tout sa m ap bezwen. Tankou lè m bezwen yon ti kòb, lè m grangou, epi yon bon jou, m al kote l, li ban m yon ti lajan, depi lè a m pa janm tande l ankò. Men fò m di w byen Bonita, lè w ap fè w renmen, fò w pran tan pou w analize nèg la. Èske nèg la se li pa vini pou l ede w konstwi avni w? Ti detay ou mande a, gen dwa se yon ti kabrit li ye devan yon ti mouton li pe ba ou. Pliske l wè ti mantalite w twò ba, se moun k ap bezwen 10 goud, k ap bezwen yon pantalon. Donk, li pa enterese de ou. Fò w pa met sa nan tèt ou, moun nan vini tankou Sen Jozèf k ap vin rezoud tout pwoblèm ou. Dèfwa se moun nan vini pou l ede w konstwi avni w. Men w kouri dèyè l avèk bil ou gentan mande l, pantalon, kay, telefòn, sa yo e detay yo ye Bonita. Ebyen ok, mèsi pè James pou konsèy la. Ebyen fò m, ok, pa gen pwoblèm. Jenès la, lè nou pe fon renmen, fò n pran tan pou n analize. Fòk nou pa bay yon moun kouri al bay drive nou pou yon ti pantalon, pou yon ti soulye. Dèfwa lè w achte yon soulye avèk lajan w achte travay, ou gen plis fyète. Ou gen plis fyète, fi kou gason. Fò n pran men nou. Epi e pa fòseman e lè w fini yon metye pou di fò w jwenn djòb. Dèfwa fò w gen kapasite pou fè metye a travay. Fò w gen kapasite pou kreye yon aktivite. Gade tifi Marimod la k anba. Li gen yon bèl restoran. Ò l t aprann enfimyè. Hum!